Yo, yo, gade, m pa menm. Oh! Bon, m bezwen. E sa w t ap di m ki pa gen menm sak avè m nan? Sa mezi m wi menn. Chemizèt. A pa yo tout blan? Tout pa m yo e wouj yo ye wi menn. Oh oh! Se depi maten m chita la menn, m pa fè anyen non. Chita gad televizyon wi. M pa fè anyen menm non. Tèt chaje. M pa fè anyen menm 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 menm. Oh, sa m ta fè la? Ki nèg k ap rele m la? Kal, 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 kal. Yo frè. Anfòm wi men, sa k ap fèt? Se sa w gen, w ap bay pwoblèm ou menm. Ou gentan devan la? Wa monchè, ou ta dwe rele m avan, e si m pa lakay la, e si m pa t la? Enben oke, pa gen pwoblèm non frè. Kal. Ki bay, sa ki la? Sa fè. Pase non men, nou pran pòz nou pa konn kay la menm. Sa ki la? Anfòm wi. Poze. Trankil, ou konnen. Bon men, depi w tcheke m la, m konn se pwoblèm. M gen lontan wi men, m pa, ou konnen. Sa k ap fèt? Ijans m gen la baz. Ki ijans? Ijans ou konnen. Yo. Ijans wi. W ap chita la ou ye menm? Oh. Kounye a, pa mezanmi, kounye a, deyò nèg resevwa nèg. W ap antre? M ap antre monchè. Sa vle di ijans la se anndan li ye. Ijans la se anndan li ye. Bagay yo chanje wi men. Ou pa t konn resevwa m deyò. Pa gen pwoblèm baz. Yo. Yo. Ou lakay ou, chita. Mèsi. W ap chita. Sa vle di m pa gen manje non. Si se manje w vin chèche la, si se manje w vin chèche. W ap distrè nan match la. Monchè, m t ap distrè menm. Tèt chaje baz. Bagay yon fè menm. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen. Nou trankil. Sa k ap fèt? Nou trankil menn. M ap distrè m nan match. Yo, ou konn poukisa m tcheke w la baz? Poukisa? Ban m gade. Ou konnen menn, m gon ledi menn. M gon ledi, m pral rankontre ansanm avèk li. Ou konnen, lè w pral rankontre avèk moun nan pou la premyè fwa. Lajan w bezwen? Èske w konprann? E pa lajan non menn. Monchè, avanyè, m te wè w gon bèl tèt djakèt sou ou. Kòm ou konnen, e premye fwa m pral rankontre a ledi a, ou konnen gon jan pou ye. On moun pa ka ale nenpòt jan, fò nou ba w kraze. Monchè, m pral rankontre a ledi sa, yon dènye ledi baz m rankontre. Sou TikTok la m rankontre l baz. Sa vle di baz, fò ta prete m vin prete ti djakèt la la pou m ka al ba manzè frèt la. Bon m se yon bagay moun pa prete rad pou al kay fanm. Ah monchè, manzè pa konnen si. Sa pa fèt, manzè pa konnen si se pou mwen. Sa pa fèt. Manzè pa. Ok, e si l vin pa wè w souvan? Baz, tande, tande, tande. E premye enpresyon an. Wa konprann? Ou konnen, manzè pa konn si se pa pou mwen li ye. E patnè m ou ye. Ou konnen m. Ou pi gwo nèg pase l. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen bagay sa yo depi l antre sou mwen baz. E tèt djakèt la. Sa vle di pou sa w vin la dirèkteman. Wi baz. Ah monchè jere m, e patnè nou ye. Dènye ledi wi baz. Sa w di m la? Ou pa gon jan pou ye. Ledi sa m pa ka sou li nenpòt jan baz. M pa ka sou li nenpòt jan monchè. Ou konnen fò gon jan pou ye. Kot bagay yo? Jack. Ah monchè. Ou pinga w blo m non. Hein, pinga w blo m non. Ah non baz. A 3 zè menm, ti nèg la vin prete yon tèt djakèt nan men m, randevou ledi. L ap di m li pa gen menm size avè m. Sa e sa ke mwen rayi prete nan men nèg wi menn. Sitou pou ayisyen menn. Ou konprann men e lè di sa, m pa ka sou manzè nenpòt jan, gon jan pou m ye baz. De la tèt o pye. Oh! Ou fò m rèd monchè. Kal, kal. Ye baz. M pa konn si se sa non frè. Wè sa? Wè sa frè? Yeah, li Wè sa baz? E li vle wè sou ou a. Wè sa frè? W ap vann chè kò patnè. M konnen m vann chè monchè. Bon m fouye m wè si m pa jwenn kòb la. Kal poze, poze, m konnen w monchè. M ba ou l bak. Ou menm m ap ba ou l bak monchè. Poze monchè. M ap ba ou l bak monchè. Yeah. E li menm baz, li menm. Li menm. A vle di w bezwen abiye ton swit. Yeah. Baz. Pa, pa pè wi. Sa pase. Ou bagay wi. Oh. Sa pase. M gon lòt pwoblèm toujou wi menn. Sa li la. Fò ta prete m pantalon an m dwe. Toujou? Ah monchè. E pa pran mwen. Ah monchè, ah monchè. Pantalon an la avèk jeans an. Wè fanm sa menn e pa tèt an konsa pou mwen non papa. Sa vle di, ou kòmsi yon randevou ou genyen avè l? Randevou m gen avè l, se pa konnen premye randevou monchè. Ou al nan yon snack bar m prale oubyen? Yeah man. Ou konprann? Gon jan pou yo fè m rèd. E pantalon m te wè sou a baz, jeans lan la baz ay menn. Tcheke m jeans lan, tcheke m jeans lan baz. Ou konprann? E patnè m ou konnen ou pa ka blo m baz. Ou konprann? Gad, li vre wi. Wa te sou mwen yo te trase l. Se Fanm sa depi m fin. m al fè sa pa bon, bon m pa koze avè w ankò. Yo, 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 yo. Yeah, vini, vini, vini. Yo tou lè de gen chire ladan yo. Wi, li menm. Yeah, baz. Mèsi patnè m. Mèsi baz. Yo, voye m voye wi. Voye m voye wi. Patnè m ye, m pa ka menm. Monchè m pral ale la. Men, baz. W ap pase ankò. Ou konnen menm, pifò boksè nou chire. Ah, monchè, gad, monchè, ou pa menm benyen manyen boksè ou rete menm, menm. Ah, monchè, gad, monchè. Pifò boksè nou chire, monchè. Sa pase boksè tou. Menm si ou pa gen menm size avè m, men bon, depi l antre sou mwen. Pantalon. Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè, wi. Se boksè, pase tout pifò boksè m yo chire nan fouk yo, baz. Monchè, m pa konprann anyen menm. Sa w di m la? M pa konn si fouk mwen se yon razwa l gen ladan l, baz. Depi se pifò boksè m yo, tout chire nan fouk. Ah, monchè, gad, monchè. Tout chire nan fouk. Prete m boksè a, monchè. Chemizèt la tou baz. Ah monchè, swa prete m, swa prete m pa prete m a de kè. Ah monchè kal monchè. Swa jere m jere, swa jere m jere patnè m jere patnè w nèt. Konbyen patnè m ou ye? Ah monchè. Ah monchè, jere patnè w monchè. Oh, ou pa ka ban m pantalon, ban m djakèt, ou pa ban m boksè monchè. Eh, m pa ka konprann sa k ap pase non. Depi tout boksè m yo nèt men tout chire nan fouk. M pa konn si se yon woyi m gen nan fouk mwen, tout chire nan fouk. Humm. Pral fre, stop.